A wè, m te vin lakay ou la. M te vin la. M te vin la, m pa twò. Madanm mwen te di m sa vrèman. Men, li pa t reyaji mal ansanm avèk ou non. A wè, m te vin lakay ou la. M te vin la. M te vin la, m pa twò. Madanm mwen te di m sa vrèman. Men, li pa t reyaji mal ansanm avèk ou non. Eskize m, m gon apèl la. Ah, ok. Madan pastè, Alo? si w pa gen yon bagay w ap fè, nou pale avèk li talè. Alo? Sa k pase? Ah, m vin kote w? Anben, m prale, m prale lakay la kounya, m prale lakay la kounya, m ap vini. M ap vini, m ap vini kounya la, w pa byen pè. Ahan. Bagay yo, enfòmasyon yo tonbe. E m ap vin kounya. Non, M gon ijans la m p ap ka rete. Dyak ale. Fò m ale, fò m ale. Fò n pale, Dyak ale. Ok, ok, ok. Bon bagay. Oh! Ay, yo mare nan men m la. M pa konn ki mwayen pou m ta fè la aktyèlman. Tout sa m fè, m pa vrèman pase ladan l. Tout pandan lekòl la, m te fè tout sa k depann de mwen, m te rive soti fyè, m pa bon. Aktyèlman, lekòl la fèmen. M te konte sou Shedley, jan bagay yo vin ye la, m tonbe alo pi rèd. Sa m pral fè kounya la? Jakale. Asoul. Sa k ap fèt la gason? Kòman w ye? Chita, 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 chita. Ah, monchè. Asoul, depi lè w rele m nan. Monchè, m pa gen tan la, li fin ta bòdè. E nouvèl la m te nik pote ba ou pa t menm. Bay m gade wè sa, depi lè w rele m nan m ko pase m kouri vini m pare. Sa k pase? Pale avè m non. Monchè, patnè w bezwen konn non l lan. Misye rele Mayko menn. E yon patnè k rele Mayko k ap jere demwazèl. Mayko? Mayko. Bon, pandansetan ban m di w, ou wè flè ou te wè de patnè a pote bay. Wi, yon ti ratay m te wè pote yon flè bay. E kouzen Mayko a menm. Sa vle di se yon aksyon l ap fè pou de moun. Ya, ya. Mayko a e li menm ki voye flè a. Egzakteman. Men e Mayko ki pran mademwazèl la. Wè ou menm, ou vo lajan. Ah monchè. Wè m ap di w. Wè, ou te fè kè m wè m ba w 1000 pèso. Wè la, wè la, enfòmasyon sa enpòtan pou mwen kounya la. Ah monchè, brother m pral tire w pi rèd. Non. Ki grenn plan m gen la? Grenn plan m gen la se, m panse si m al legliz la, nan ale legliz la, m ka rankontre avèk Djakale. Se yon nèg misye zanmi m lontan, pa twò lontan la m rankontre avèk misye. M panse nan ka sa a misye ka ede m. Ou konn sa m pral fè? M prale legliz la, m ap montre ke m pral adore ansanm avèk yo. Epi m ap pale avèk Djakale. Epi Djakale m ap lage dosye sa nan men Djakale. M panse depi dosye sa nan men Djakale, Djakale se bra dwat dwat. Se bra dwat papa Leisha. M panse la m ka eseye bon. Pou sa, m ap bon kanmenm. Non, non, non. Non, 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 non. Pa di m gen bagay toujou, non. Sa w konnen deja? M pa di w depi w dosye a nan men Asoul, man. Sa k pase? Sa k pase? Brother, li gon lòt blòdè ki dèyè demwazèl sa menm. Ki demwazèl? Se fou l ap. Ki demwazèl? Kòmsi Leisha ankò gen moun dèyè l? E pa Leisha, sa e Chacha. Non, e pa, kòmsi Leisha gen moun dèyè l ankò la? Chacha. Brother, li gon patnè ki rele Jay-E man. Misye se mouri l ap mouri. Kòman w di bagay la? Jay-E. Jay-E? Jay-E man. M pa konèt misye men, de tout fason m ap fè w jwenn li. Jay-E ou di m la wi. Kisa? Ah, jan w pa ta la menm. Ou wè Asoul? M gon bagay la m ap jere w ankò. Ah monchè, jere Asoul menn, jere Asoul ou fin pale. Ou wè bagay sa, ou wè enfòmasyon sa w ban m la li pi enpòtan toujou. Ah. Men ale. Ou wè pwochèn fwa, ou pa bezwen ban m kòb m ap chache. Bon ou pa bezwen di m anyen. Ou pa bezwen di m anyen menn. Dja prale tande bòs. Se te dènye plan m te genyen. Epi Bondye. M te lekòl la, bon m fini avèk lekòl la. M gen ti konpetans. Fè m jwenn yon vye djòb non. Si w fè m jwenn yon vye djòb, m panse petèt m te ka rive a la destinasyon paske m santi se nan eta m ye la k fè m pa ka genyen ti fi a. Ban m yon vye djòb. Yo di w konn bay, ou pa konn separe. Fè yo wè e manti non. Donk, m sou kont ou. De tout fason, legliz la m prale epi dosye sa a nan men Djakale l pral. Epi lapè. Pase twòp mizè. M pa ka kanpe. M tèlman sezi. M pa ka kanpe. Jerry, sa menm, Jerry. Zanmi m nan? Bon, kisa m pral fè la menm? Bon, misye konnen, èske misye konnen apa? Misye ka pa konnen tou. Bon, misye ka konnen tifi sa, m byen avèk, m byen avèk papa l. Papa l se pastè legliz la. Mezanmi, kisa m pral fè la si Jerry ta di pou m ede l nan tifi sa? E kounya la, men pastè ki mete m veye tifi a pou li, pou bagay mennaj. Non, misye diferan de nèg yo. Sa m renmen an, misye etid li kanpe, misye se nèg ki gen avni devan l. Antoulèka, m ap gade m wè. M sezi wi! Bon ok, m ap tann. M ap tann. Syè. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M byen wi, ou menm? Ah, m anfòm. Ki mirak w ap ye? Kòman w fè pa anfòm? Bon, m t ap rele w, ou pa pran apèl la, poukisa? Ah cheri, m pa kwè w ka vin la granmaten, gwo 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 bagay sa kounye a la se sou diskisyon w vin avè m la non. M pa kwè sa non. Men se nòmal pou m sou diskisyon ansanm avè w, ou konnen w te ban m randevou epi m bouke rele w. Ou pa wè konbyen apèl m ba w? Cheri, m p ap ba w manti. Ou vle m ba w verite? Wi, ban m verite an. M te jis lopital la, epi vrèman vre m te nan wout la, epi pandan m nan wout la, epi telefòn mwen sonnen, lè m pran apèl la, epi grann mwen te etène lopital la. Ou konnen depi nou moun nan bagay lopital, tèt li cho pa gen bagay. Ou konnen cheri, m p ap ba w manti. Se vre ou si? Kòman fè pase menm? Men w pa t fè foto pou li lopital la? Non cheri, m pa t gen tan fè sa pou li. Padone m ou vrèman bèl. Mèsi wi. E di m sa w renmen non. Men w konnen jiskesi toujou m poko kwè w. Ou di m ou te lopital. Se sèl ou menm kòm fi ki t ap di m sa w te ka rele m. Cheri se pa fòt mwen, ou konnen. Inikman se yon bagay, yon ka maladi li ye, m oblije konsa, men se pa fòt mwen. Se pa premye fwa sa rive. M pa konprann. Kisa manmi di m nan? M pa kwè. Kòman Chedline te fè vin la? Hee franchman m pa konprann, m pa konprann Chedline ditou non. M ap rele l, m ap rele l pou m ka pale avè l paske kòman Chedline fè vin lakay mwen paske m te pale avè l. M pa konn kòman. Konnen m te di l pou l te koupe tout kontak avèk mwen. M pa konn pou ki rezon li mete pwent pye l lakay mwen. Cheri, pa fè sa, cheri. Pou m pa fè sa? Pa menm. Ok, eseye mete w nan plas mwen, kijan w tande? Nan plas ou m gentan ye deja. Ou gentan, ou kwè nan sa w di an? Wi, pouki, ou gade ou fè m boule gaz mwen m ale, m al tann ou, m rele w, ba w kenenpòt 3 ou 4 apèl. Sa pa anyen, cheri. Epi sa pa anyen. Non. On ka maladi, ansanm ak yon ti gaz ou brile. Se vre ou kwè w ap di m se yon ka maladi epi m ap kwè w? Wi, m kwè nan sa, cheri. Ou ban m prèv ki montre se ka maladi an. Cheri, m pa t gentan fè foto, ok? Konprann mwen. Aprè mennen m al wè granmoun mwen. Ay, pou kounye a la, nou pouki m pral ba w bagay. Ah wè? Wè se manti w ap ban m? M p ap ba w manti, cheri. Bon, an pa regle sa non, antre. Non, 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 m p ap rantre, m p ap rantre. Ah, cheri, pa fè sa. Non, ou pa rantre avè m. Non, m p ap rantre, non. Èske ou pa renmen m menm jan? Non, pouki ou poko ban m vrèman verite a, se sa k fè m pa ka rantre. Ou tèlman ap pale anpil ansanm avè m la, menm swe m swe. Ah, sèl ou menm ki swe? Non, cheri, m p ap ka rantre. Bon. Sa vle di, ou kot pou fè m wont la kounye a? Men ou te ka pran apèl la. Olomen ou te ka pran apèl la, ou te ka di m ou lopital la, m t ap konprann ou. Lè sa ou te ka mande m pou m mete nan plas ou. Men ou pa menm pran apèl la, ou m ekri w, ou pa fè m repons epi ni aprè demen ni anyen. Cheri, se pa fòt mwen, telefòn nan te nan pòch mwen. Alo? Alo? Sa w fè vin lakay mwen? Kisa m te di w? M pa t di w pou te bliye egzistans mwen? M pa gen zanmi, m pa gen zanmi kòmsi ki rele Chedline ankò. Oh Leja? Oh, m sot achte yon liv kounya m jis rive lakay la lòt bò, m konnen kòman moun yo te ye, m gen anpil tan m pa wè pase. M pase wè l. M pa t di w nou pa t zanmi ankò? Èske se kreyòl ou pa konprann byen? Di m byen pou m ka eksplike w. Mwen pa zanmi w ankò, oke? Se yon sèl zanmi an m genyen aktyèlman, se Nati l rele. Ou konprann? Ou wè, apati de jodi an, ou wè, m ap fin rele w la, tou siprime nimewo an sou telefòn ou, oke? Paske m te di w piga w vin lakay mwen. Pa fè m sa ankò. Antouka sa, m ta prale lakay ou, ban m retounen papa. Yeah Blanco, kote w ye la? Ah, Asoul menn, Asoul, gade non menn. Eh, yon enfòmasyon m bezwen nan men w la patnè m. Ya, ya, kote w ye la? Ah, ebyen w tou prè m nan menn, tande non. M ye, ban m di w kote m ye. W ap rive bò makèt la. Aprè sa, w ap wè antre a. Wi, ya, ou mèt desann tou dwat. Aprè sa, w ap wè m poste m anba yon pye bwa la, m ap pran yon bon van la menn. Vin jwenn mwen la, m byen. Gen yon enfòmasyon m bezwen, e sèl ou ki ka ban mwen l, brother. Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ya, ya. Degaje w menn, degaje w, m ap tann ou. Sa ki tè kore. Pa gen pwoblèm, brother. Ou konnen. Ya. M p ap rantre pouki ou pa ban m vrèman verite vre pou m ka kwè nan ou. Cheri ou mèt kwè nan sa m di w la. Non. Serye. Pouki pou ou te ka rele m oubyen ou te ka pran apèl la oubyen aprè ou te ka rele m oubyen ekri m tèks mwen pou te di m ou te gen pwoblèm men ou pa fè yonn nan yo. Cheri sa pa t vin nan lide m. Oh oh! Ni aprè tou sa pa vin nan lide w la? Cheri m vrèman regrèt sa k pase a ok, padone m. Non m p ap ka padone w. Èske w ka di m pou ki rezon pou m pa padone w? Ou gentan konnen rezon an. M pa konnen. Ban m verite an. M gentan ba w li deja. Non. E ou k pa kwè. Non, mwen menm verite an sa. Verite a gentan nan plat men w. Verite an se pa li menm. Ay cheri. Ok, apa nou rantre baby. Non, m p ap rantre. Silvouplè. Sa k konnen konbyen k konn rantre la deja? Sèl ou menm. Ou si? Wi, m kwè nan sa m di w la. Ah, w ap fè m ri. Serye? Ou pa kwè nan sa m di w la? Non, m pa kwè w. Enben, si w pa kwè m, kisa k pou kwè m? Ban m, silvouplè, ban m verite a pou m ka kwè nan ou. Cheri, m ba w verite a deja. Sa vle di akoz de foto a m pa montre w la, se sa k fè m pa ba w verite a? Ou pa montre m foto a, lè fini. E si m pa t gentan fè l? M di w tou kisa w te ka fè aprè. Ou pa t fè yonn. Sa pa t vin nan tèt mwen cheri, konprann mwen. Oh, rete. Nan raje sa w fè m vini la menn. Ah vin non menn, vin non, sa k ap fèt? Ah monchè, w pa ta mennen m nan raje sa menn. Okontrè non bras m te ye la patnè m. Sa k ap fèt la? Byen la. Sa, e ou menm pou m mande sa k genyen menn? Ah nèg anfòm, monchè sa w konnen. On bagay m t ap jere laba la menn. Epi, ah ou kanpe twò lwen patnè m. Ou konnen, epi m gon bras pou m jere la menn. Pandan m nan zòn nan, m tou pote m anba ti pyebwa sa la patnè m. Epi m di ban m rele w patnè m. Bon ok ok ok. Sèl ou k ka jere m la. Di m bagay la jan l ye a. Vini dirèk. M pa ka vini twò dirèk monchè, fò m ale. Men w konnen nou pa ka pèdi tan. Ya ya ya. Nou pa ka pèdi tan. Ok, pa gen pwoblèm. Sa w konnen m bezwen la menm? Monchè, se yon dam ki, yo limena, men misye de kote de Nati. Nati, m bezwen konn enfòmasyon de dam sa. Men m panse ou k ka ban mwen. Pa gen ankò. Bon. E, men m panse, ou konn kòman bagay yo fèt. A monchè, depi Asoul rele w menm. Depi Asoul rele w, bwòdè, Asoul pa rele nèg pou granmesi. Ok. W ap prale ou pa? Wi, m prale. Lè ou prè pou ban m verite a, wa di m. Kisa pou fè pou konn? Ou mèt gen konnen, ban m verite a, epi nou jis tou. Nati, pa di m w ap prale, w ap antre. Non, m p ap antre. Silvouplè, Nati. Nati. Bye bye. Nati! Bon, m panse se pou medam sa yo. M ka pale w enpe de yo. Medam sa yo? An palan de kiyès ankò? Ou mande m Nati, e pa vre? E sa k fè m di w kòman bras la ap ye? Ha! Brother Asoul, kòman m te jere w fwa dènyè? Ok. Ha, monchè. Monchè, gen Chedeline. Ou fè m sezi monchè. E pa enfòmasyon yo mande m. Pale a patnè w menm, pale a patnè w. Gen Neisha. Wi, Neisha. Neisha. Ya. Tifi pastè a. Aprè sa, Nati. Yo 3. 3 medam sa yo, len pa janm mache kite lòt menm. Yo mete m nan fè nwa menm. M nan fè nwa jiskaprezan. Paske nan tout sa w di la, e sèlman Neisha m rekonèt. W ap pale m de. Sèlman Neisha ou rekonèt? Ya. Ebyen, pa gen pwoblèm. M pral montre w, m pral montre w yon foto. E sa m bezwen menm, enfòmasyon m bezwen. Pou di m èske se yo menm. Pou mwen, paske gen dwa moun m rekonèt yo, paske ou konnen mwen m popilè. M popilè, m popilè. M konnen sa. M popilè. M w ap pale de Blanco. Tèlman raketè. Oh, kouzen sa k ap fèt la? Ey, kouzen. Yo, oh, w ap pase wout la, men? Gad kòman misye poze saj, men. Trè saj, saj konsa, men. Ah, ou konnen. Dayè ou konn kouzen w yo. E sa l ye a, men patnè m sot kwaze yon ti dam la, men. Sot frape m byen fò la, wè. Menm chemiz mwen manke chire. E vre, wi? Wi, men, menm pa konn kote l t ap soti. Bagay yo dejenere nan wout la. Veye w, papa. Ah, men m ap veye, papa. Yeah, yes, m anndan. M fon poste la toujou. Yes. Langyèt! Kote w jwenn foto sa, Blan? Ah, monchè. Blanco a raketè vre, mesye. Blanco k ap pale avè w la, wi. Jere m foto sa non, menn. Monchè, pou m jere w foto a. Jere m foto sa, menn. Jere w li. Jere m foto. Talè, kiyès ki Nati a? Kiyès ki Nati a? Men ni, men ni. Ok, ok. Sa e Chedeline. Sa, ok. Sa e ti limena. Konnen, monchè, m konnen. Mwen. Ok. Jere m foto sa, jere asou foto sa. Pa gen pwoblèm. Ah, m ap jere w, menn. Li gentan sou telefòn. Pa gen pwoblèm non. Gade sou telefòn. Kòm m konnen w pa janm gen entènèt, lè w rive lakay, Pa fè asou sa monchè, pa fè asou sa. Lè w rive lakay ou. Bout woulman. Sa poko, non, sa poko kòb pou travay ou fè la menn. Sa e pou m peye, pou m peye machin. Pou ale. Asou l ap jere w brother. Kòb pral tonbe tou wi menn. Nou fin pale papa. Fin pale wi menn. Nou fin pale, sa se, sa e twòkèt la. Chaje la dèyè. Ya, sou la ap rele w ankò blood. Nou pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, ya. Ebyen m poze m la toujou mwen menm. Ok. Ya. Kèt, misye di m pa gen entènèt. M janm pa gen entènèt mwen menm. Man, yo! Ah, e fi sa k rele Nati an. Pral fè kòb la sou piti a menm. Men ti fi pastè sa menm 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 menm. Humm. Se 3 limenna. Sa pa sanble yon limenna non. Sa e Chedeline. Nati. Leisha. Ok. M pa rele piti a kounya. Se m gen bagay nan menm pou li. Ou pa bezwen pè non. Wi jan Nati derape la. Ou gen dwa ak Nati l frape la. Antouka fòm chache wè Nati sa pa pote konsa. Ye brother sa kap fèt? Anfòm wi Yasoul wi menn. Sak gen la menm, sak gen la? Ah, de tout fason Asoul prè pou ou, m te di w sa, m prè pou ou la wi, m gen enfòmasyon pou ou brother. Sof ke ou dwe mache anfòm menn. Men m poze m la menn, m poze m la, red, yeah. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ou konn kote m ye la? Ban m di w. Ou wè lè w rive bò makèt la, w ap wè antre a, ou mèt desann tou dwat la menn. Ou mèt desann tou dwat, w ap jwenn mwen anba yon pye bwa menn. Kote gen yon bon van la patnè m, m ap distrè m la. La m ap tann ou menn. Rive sou mwen rapid, rapid, rapid paske m gen bras m al jere bòdè. Men pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ya one love. Pa nou fin pale monchè, m ap tann ou. Mache anfòm, mache anfòm menn. Ya pa gen pwoblèm. Ya. Pa gen pwoblèm ti jèn. Oh, Asoul. Bawon. Sa k ap fèt la? Ap gen la ti jèn. Apa nou poze. Ah, jan parèt la ou gen bagay nan men w wi menn. Ah, monchè. Yon ti soulye ou gen menn. Gèt. N ap fè efò menn. Monchè tande non menn. Asoul gen bagay pou ou menn. Ou wè travay ou te ban m fè a? Ah, e sa m konnen, m konnen depi se Asoul mwen annafè, tout bagay mwen ap fèt baz. Ya, ya. Sa w gen pou mwen la? Ah, non. Sonje m te di w mache anfòm menn, paske bagay sa pa fèt konsa non menn. Bagay yo pa fèt konsa menn. Tout ti bagay menn sa w jere non mesye. Ah, ti jèn monchè, gade yon nèg tankou w menn. Ah, monchè, frè, pa gen efò k ap fèt non apa. Kounya la fò m jere w la. Kote, si w wè kote m pase pou m jwenn enfòmasyon sa yo pou ou menn. Ah, monchè, ou ka ban mwen. Se paske se patnè m ou ye ki fè m jere bagay yo konsa. Men la gon bagay nan men m, la gon bagay nan men m. Asoul. M jere w la, ou ka ban m yon ti bagay, yon ti. Non, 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 non. Ah, ou gen kòb nan men w. Tande misye, misye konn jan l ye. Misye konn jan l ye menn. Nèg la gen kòb nan men l. Ay bagay Asoul sa ye menm. Men ban m enfòmasyon mwen frè. Brother, m pral met nan men w. Ou te bezwen enfòmasyon de Nati, pa vre? Ok, ok. M pral montre w sa k rele Nati a. Se pa sèlman Nati m ap montre w non menn. Depi se Asoul, tout afè m klè monchè. M ap mete l sou gran ekran. Wè la? Oh!